Aprè sak Arjantin nan, Lionel Messi li vin devni la le joueur le plus titré nan istwa foutbòl la. Pa gen jwè k ap jwe foutbòl ki gen plis tit ke Lionel Messi. Lionel Messi, misye genyen 45 twofe nan palmarès li. Ban n al wè la. Palmarès a Lionel Messi, misye pran Koup di mond U20 2005, Jeux Olympiques 2008. 2008, misye te chanpyon. Nan Koup di mond 2014, misye te fè final, misye te finalis. Nan Copa America 2021, Messi chanpyon avèk Arjantin, meyè jwè, meyè bitè, meyè pasè. Nan Koup di mond 2022, Messi, Koup di mond 2022, Messi chanpyon, dezyèm meyè bitè, meyè jwè. Copa America 2024, Messi chanpyon. Finalissima, misye te chanpyon Finalissima tou sou ekip Itali a. Epi misye pral jwe Finalissima Arjantin kont Lèspay an 2025. Lionel Messi, nou te wè Messi te choke. Nou te wè sa, Messi te choke. Ebyen, enfòmasyon yo fè konnen la, Messi, misye te sòti prematireman fas a la Kolonbi an final de la Copa America dimanch ki sot pase la. Lionel Messi li ap soufri de yon lezyon ligamantè a la cheville droite, selon yon kominike pibliye pa ekip Inter de Miami an. 48 è aprè final Copa America ranpòte pa ekip Arjantin nan, leta de sante de Lionel Messi nou konnen li. Touche an plen match a o pye dwa, le kapitèn arjanten li te oblije sòti prematireman nan match foutbòl la. Jodi madi a, klèb Inter de Miami an yo kominike la nature de la blessure de Lionel Messi. Mwens de 48 è aprè final Copa America ranpòte pa Arjantin nan. Eta sante Lionel Messi, ebyen li te enterese tout moun. Yo di la Lionel Messi, jodi madi a, klèb Inter de Miami an, yo pibliye la enfòmasyon sou Lionel Messi. Aprè yon evalyasyon medikal, ebyen li tèmine ke Lionel Messi li ap soufri de yon lezyon ligamantè nan cheviy dwat li. L'indisponibilité du capitaine li pral detèmine la pa rapò dè evalyasyon peryodik e dè evalyasyon peryodik. Alò, evalyasyon peryodik, sa vle di dè evalyasyon ke yo pral fè de tanzantan. Dè evalyasyon de tanzantan, dè evalyasyon peryodik, ensi ke pa evolisyon eta de fòm Lionel Messi. Men yo prevwa Lionel Messi, misye kapab pase 2 a 3 semèn san l pa jwe foutbòl. Tande byen wi.